Yo, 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 what's up, what's up, what's up, what's up? Sa k pase? Your brother, the coach, pastor, evangelist, Siméon Gédéon Nerélus. A chak fwa nou gen yon ti chans pou nou pale, se yon gras. C'est une grande grâce, une grande bénédiction d'être encore sur la terre des vivants. Ebyen, pawòl lan maten an, se nan Lik 18, Lik 18 ki pale nou de yon vèv. Yon vèv ki gen yon dosye e li ap annwiye jij lan. L al kot jij lan, jij lan pa reponn. L al kote l, jij lan pa reponn. E finalman, jij lan annwiye, ebyen, li rann dam sa a jistis pou dam sa a pa annwiye l ankò. Se yon ilistrasyon kote mwen menm avè w, nou dwe pèseveran, nou dwe kenbe fèm nan lapriyè, zanmi m, frè, sè ayisyen. E pli ba, tèks lan mande, Jezi di, lè l ap retounen, èske l ap jwenn moun ki fidèl, moun ki gen lafwa sou latè? O, zanmi m, gad yon pawòl! Bagay lan pral tèlman mangonmen, bagay lan pral tèrib. Ayiti, Ayisyen, nou ka konprann sa. Gen anpil moun ki di, bon, levanjil lan pa travay ankò. Anpil moun lage yo tèt yo nan mistik, nan dyab, nan pren. Hey! Yo twoke lavi yo, lavi etènèl yo, poutèt manje, poutèt swadizan sekirite. Satan konn bay sekirite, Satan konn bay libète. Kote w kanpe, zanmi m? Èske w nan verite a? Èske w konn Bondye? Èske w resevwa Jezi kòm Sovè pèsonèl ou? Èske w goute lanmou sa a? Èske w goute gras sa a deja? O, ma va di w, vin goute, wa wè kòman Jezi an bon. Nèspa? Tout moun gen eprèv pa yo, gen eksperyans pa yo. Mwen menm, m pase lo pa m de maladi tèrib, plizyè. Mwen, m toujou di mwen m se yon Laza miltipliye pa 3, m pa ka konte ankò. Men, Bondye toujou kenbe m. Amèn, amèn, amèn! Ou menm tou, Bondye fè menm jan an pou ou, wi, e l ka fè ankò plis pou ou. Vin goute Jezi sa a, paske nan li menm gen sekirite e gen lavi, e lavi ann abondans, lavi etènèl. Se frè w pastè Gédéon Siméon Nérélus, pawòl lan se Lik 18, al li l, k ap di w Shabbat Shalom, bon saba. Peace!